Bonswa tout moun, mwen vle moutre nou kòman pou nou netwaye oubyen clean WhatsApp nou, clean mesaj, mesaj sou telefòn nou. Jan n ap gad la, sa se WhatsApp mwen. WhatsApp mwen. M pral efase kèk mesaj, sa vle di m pral delibere espas sou telefòn nan. Mwen al nan, m peze 3 ti pwen sa yo. M peze paramèt. Mwen al sou paramèt. M ale nan itilizasyon done estokaj. M peze sou li. Kounye a la, n ap wè, n ap gade la, n ap wè itilizasyon di rezo, itilizasyon di stokaj. N ap klike sou itilizasyon di stokaj. Ok, m mèt tann li. Ok. M wè m gen plizyè gwoup la. Kounya mwen klike sou sa. Sa w ap wè, men mesaj ou anlè a, kontak, foto, videyo, m gen 52 videyo sou li. Kounya la m ap libere espas. Si m ap konsève videyo yo, m dekwoche sa. Videyo a, m dekwoche videyo a, epi tou, m ap siprime tout lòt yo, tout lòt rès yo. Mwen peze supprimer des éléments. M ap siprime 964 kilo oktè. Ok, m peze la. Effacer les messages. Supprimer des éléments, yo di m. Apre sa, ok, m siprime. Ok, m fini pou sa. M pran dezyèm nan. Dezyèm nan, m fè libere, libere espas. Mwen deseleksyone videyo a. M dekwoche l. Ok, m fè siprime. Ok. M deseleksyone videyo. Siprime l. Konsa, n ap di w gade videyo a byen pou w ka fè sa nou di w la. Fè l jan w wè nou fè l la. Ban m reprann pou nou ankò. M ap retounen nèt. Ou peze 3 ti pwen anba a. Anlè a, di, eskize m. 3 ti pwen sa yo. W ale nan paramèt. Paramèt. Kounya la w al nan itilizasyon de done de estokaj. Ou peze l. Kounya la w al nan dezyèm sa, itilizasyon di stokaj. Kounya la, ou rive la, kounya la, ou peze sou mesaj w ap clean yo, sou moun w ap clean mesaj li yo, epi tou ou fè libere espas. Ou siprime. Epi tou, baton. WhatsApp ou ap mache nòmal. Si w wè WhatsApp ou te gen difikilte pou voye voice, ebyen, fè jan w wè m montre nou an. Mèsi. Like paj la. Epi tou, pataje videyo yo. Mèsi.